Pèp ayisyen, èske n pa wè je n fèmen? Èske n pa wè pa gen lekòl nan peyi a? Nou pa wè pa gen lekòl nan peyi a? Nou pa wè tout sa y ap fè la, yo kite sa mache pou ke pa gen twòp kontestasyon? Fè moun yo kouri la non. Apèn si gen yon 2, 3, 4 elèv lekòl ki pran lari a, yo pa fèmen definitivman, yo kite l mache, sa vle di si ke yo fèmen l definitivman, ap gen twòp kontestasyon. Y ap twò nan cho. Depi m pa sonje depi kilè m wè yon senkantèn ou yon santèn nan kapital, elèv nan kapital la non ki pral lekòl. Ebyen, peyi a kraze nan men w. Gon bagay ki di w, oh, lekòl ki montre yo plis entèlijan yo, yo di w lekòl an liy. Lekòl an liy nan. Pandansetan, Lafrans, Lafrans te deklare ke, Lafrans te deklare ke, alepòk kowonaviris, menm a 80 pousan, li pa ka aplike pwoblèm lekòl an liy nan. Kounye a menm, menm nou menm Ayiti, pandansetan, gen nenpòt 4, 5 mwa la, depi pa gen kouran, andeyò e pi mal wi. Pran yon timoun, ok, pran yon timoun, lage yon tablèt nan men l oubyen lage yon telefòn nan men l, anndan yon chanm. Di l yon egzèsis, di l swiv an liy. W ap wè si se pa ti komik li pral gade nan iPod la oubyen nan telefòn li oubyen nan tablèt la. Bon, ou konn devan pwofesè a, pwofesè a ba w tout esplikasyon ou pa ka konprann. Kounye a dèyè yon telefòn ou pral konprann. Tout bagay la, ou wè men, moun pa aprann pou kò yo non. Ebyen al nan yon klas, rete pou ou menm sèl. W ap wè si w p ap dekouraje, ou p ap retounen lakay ou. E lè pil timoun la gen yon espri de konpetisyon. Kounye a tout timoun ap ankouraje, youn ap bat li fè bèl nòt. Ou pa konn wè ou gon zanmi, ou pa janm wè, depi ou pa wè l nan klas la, ou santi w pa byen, ou gen yon moun ou atache natirèlman ansanm avè l. Ooh, pa gen lekòl nan peyi a non. Oh, mesye oo, lekòl an liy, ki bò? Kwè kòb la y ap pran sou ou pou granmesi. E sa fè ri, men se vrèman malere. Bon, gen defwa, paran an ouvè, e lè yo resi gen ti entènèt la, oh, Digicel, tanzantan entènèt Digicel pa bon, entènèt Natcom pa bon. Lè yo resi gen an, paran pa konprann, elèv la pa konprann. Timoun nan e sou jwèt l ap ye wi. Bon, menm ou menm granmoun nan e sou jwèt w ap ye. Bon, mwen m p ap ba w manti, m sonje m t ap swiv yon kou antreprenarya an liy. M p ap ba w manti, m pa kenbe grand choz non. Lè ke m ale an prezansyèl, sa vle di ke m al aprann, m chita sou ban, m aprann. Wi, de bagay diferan wi. Bon, mesye o. Lekòl yo bon, gen de paran ki p ap janm pran non. Gen de paran y ap bay kòb la men yo p ap janm pran nan chalabya sa non. Oh, rest in peace, m regrèt sa, lekòl fèmen. Ebyen, peyi a kraze nan men w.